Plate, mais intentionnelle. C'est la preuve que le secteur privé est au pouvoir à la primature comme au CPT. C'est comme de la subvention à un monopole. Or, subventionner un monopole, c'est faire payer la population deux fois. Une fois à travers des prix élevés et souvent injustifiés, et une deuxième fois par ces taxes. Ce soutien ne règle ni l'insécurité ni la précarité. Il renforce la position dominante d'un opérateur unique au détriment des consommateurs et de la concurrence. Il y a d'ailleurs un problème d'aléa moral clair. Sunrise peut choisir de bénéficier de cet argent sur une longue période sans optimiser ses coûts et en préférant l'aggravation de l'insécurité. Ce n'est pas éthique, mais bien rationnel. Plis gen ensekirite, se plis y ap jwenn lajan. La capture de l'État par le secteur privé continue. Bonsoir économiste Germain, kòman nou ye? Bonsoir TT, e m ap salye tout oditris ou yo ak tout oditè w yo. Kòm dabitid, se yon plezi pou m ak ou. N ap kenbe fèm fèm. Merci infiniment. Jeneralman, chak pou n pale, ou okipe papa, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale non la, m sot li yon tèks ke w ekri, yon tweet an franse. Se kisa w te vle ensinye dirèkteman pa rapò ak desizyon pouvwa an plas lan ki sinyale, ebyen, vòl yo ap repran sou Ayiti, men se yon kontra ke yo ta siyen avèk yon akò ke yo jwenn avèk konpayi Sunrise. Kisa bagay lan ye, kisa w konprann, e a ki entansyon w fè tweet sa, kisa w te vle eksplike klè pou popilasyon k ap tande w tout kote, tout kote nèt an Ayiti? Trè byen. Twa volè nan kesyon lan, se kisa bagay la ye, se ke efektivman, gouvènman ameriken an TT, gouvènman ayisyen an, padon, li siyen yon akò avèk Sunrise Airways, ki se, ann di, sèl konpayi avyasyon sivil k ap opere nan Pòtoprens, sètadi yon monopòl. Mentnan, e akò sa a, kisa l di? Li di Sunrise, ou mèt fè vòl si w vle a lenteryè di peyi, ou mèt fè 2 vòl pa jou nan peyi a, vòl la kapab Pòtoprens Okap, li kapab Okap Pòtoprens, li kapab tou Pòtoprens Okay, li kapab Okay Pòtoprens, Jakmèl, eksetera. Fè 2 vòl pa jou, mwen menm, m ap mete, si w vle, anviwon 11 milyon dola ameriken a la dispozisyon de ou menm, ke m ap ba ou sou 2 fòm. M ap ba ou l sou fòm prim, sètadi ke paske Sunrise vole, gouvènman ap ba l yon prim, E dezyèmman, li di Sunrise, si gen de pwoblèm ou estime ki kab fè kou asirans ou ogmante, sa vle di ou peye plis pou asirans, oubyen de bagay ki kab bay avyon pwoblèm, mwen menm nan kòb sa a tou m ap ba ou l ladan l. Sètadi, ototal, pou yon dire de 4 mwa, mwen mete pou ou, si w vle, disponib 11 milyon dola. Pa bliye, sou 4 mwa, 11 milyon dola. Donk, si l renouvle sou yon ane, se anviwon 33 milyon dola Sunrise potansyèlman gen kapasite pou ke li benefisye. Ou mande m ki sa l ye, donk vwala sa l ye. Se yon akò gouvènman an jwenn pou l bay Sunrise 11 milyon dola ameriken pou li vole, si w vle, anndan peyi a. Se sa l ye. Mentnan, ki sa m vle eksplike, ki se dezyèm aspè kesyon an? Se ke TT, bagay sa a se yon veritab skandal. Se yon skandal pou plizyè rezon. Pou de rezon ekonomik, men egalman pou de rezon politik. Premye rezon ekonomik lan TT, se ke nan peyi a, ou konnen deja Sunrise se yon grenn konpayi ke l ye, se grenn konpayi avyasyon sivil ki gen ann Ayiti, donk se yon monopòl. Leta a, se kòmsi m ta di w li sibvansyone yon monopòl. Sibvansyone yon monopòl vle di kisa? Li vle di ke ou pa vle gen konkirans. Lè gen monopòl, pa bliye non, an jeneral, se koupe ou koupe tèt popilasyon an. Ou sonje TT, lè te gen konpayi Vwala, sèl konpayi telefòn ki te gen Ayiti. Ou sonje kòman telefòn te liks, kòman pa tout moun pa t ka gen aksè a telefòn, paske se te monopòl. Monopòl toujou ogmante pri yo. E pa bliye non, jodi an, si w pran yon vòl de Pòtoprens pou al Okap Ayisyen, pito w te pran yon vòl Etazini w al Kanada, wi. Paske vòl Pòtoprens Okap Ayisyen dire 15 minit lan, li pi chè. Poukisa? Se paske ou gen yon sitiyasyon de monopòl. Mentnan, kant Leta. Pa gen konkirans, pa gen challenge. Pa gen challenge. Donk, se yon sèl moun k ap vann sèvis la. Men kant Leta a te di, li sibvansyone konpayi a, enben popilasyon an viktim 2 fwa, jiska 3 fwa. Premye fwa a, se ke popilasyon an peye yon gwo pri si l ap pran avyon, antouka moun k ap pran avyon yo, sètadi ou viktim, sa vle di ou peye yon kantite kòb. Men dezyèm kote ou viktim nan, se ke kòb yo bay Sunrise la, sibvansyon an pratikman, se a lajan pa w ankò yo bay li. Sa vle di ou peye, ou deja peye 2 fwa. E twazyèm pwoblèm, paske gen konkirans, byennèt ou li redui de manyè jeneral. Otreman di, la a, se kòmsi m ta di w se yon doub fado ke popilasyon an ap pote. Poukisa l ap pote l pou son ray? Se yon konsiderasyon ekonomik ekstrèmman enpòtan. Men dezyèm konsiderasyon ekonomik ki gen nan bagay la, se ke gouvènman an di Sunrise, si gon bagay rive w, pa egzanp ou gen yon fenèt ki kase, ou santi bagay sa bay yon pwoblèm, mwen menm m ap peye l pou ou. Se peye. Poukisa pou Sunrise pa annik rete, li kase fenèt li, li di pou Leta peye pou li? Paske se grenn pwoblèm an jeneral ki gen nan asirans. Nan asirans TT, se kòmsi m ta di w ou achte yon telefòn TT, telefòn w ap pale avè m nan. Men il se trouve ke ou peye l asirans, ou peye l full asirans. Men si w kraze l demen ap remèt ou l paske tou senpleman w pa renmen l, ebyen si w wè w te ka fè plis benefis, chak telefòn nan gen kèk jou, ou ta pito kraze l paske w gen full asirans sou li. Ebyen se sa yo rele yon pwoblèm aleya moral. Gouvènman an, e se la desepsyon m nan wi, se ke y ap mete an plas yon politik piblik, gouvènman an pa menm konnen ke nan kesyon asirans gen yon pwoblèm aleya moral. Dè aktè ki koken konsa an Ayiti, y ap gen tandans efektivman pou yo ranpli kondisyon an pou yo pran tout 11 milyon dola ameriken yo mete a. Donk si w pran 2 gwo rezon ekonomik sa yo ki se yon fado popilasyon ap pote, dezyèmman gen yon pwoblèm aleya moral, twazyèmman pa bliye sa m sot di an se ke gouvènman an, lè w nan yon peyi an jeneral se kisa pou fasilite fò w fasilite gen konkirans. Paske konkirans se li ki pi bon pou popilasyon an. Paske se lè moun yo ap batay antre yo menm gwo konpayi yo ke popilasyon ap jwenn bon pri. Men kounye a la a, si w nan yon sitiyasyon w ap ranfòse konkirans a yon desizyon konsa, li vle di, tande byen, gouvènman an pa pran desizyon pou l pwoteje enterè popilasyon an. Donk gouvènman sa a, se pa pou popilasyon l ap travay an reyalite. Donk sa se yon twazyèm rezon ekonomik enpòtan. Men, gen rezon politik tou, jan m te di w la. Rezon politik fondamantal se ke sa a li ilistre de bagay. Li ilistre, 1, se vrèman le secteur privé qui est au pouvoir, sètadi desizyon k ap pran yo jodi a pa CP a, se desizyon sektè prive. Dayè, nan analiz nou sot fè a TT, pa egzanp, Sunrise, Sunrise nòmalman, se yon aktè rasyonèl li ye Sunrise. Se nan ensekirite l ap fè kòb TT. Kisa l ta dwe fè la a? Fè gen plis ensekirite. Paske si Sunrise li menm li rasyonèl, Sunrise wè se ensekirite a k bon pou li. Donk se kòmsi gouvènman an li menm l ap travay pou sektè prive a alimante ensekirite alòske gouvènman an ta dwe la pou l ap rezoud pwoblèm ensekirite. Donk gouvènman an kreye yon kondisyon pou ke Sunrise fè tout sa l kapab pou ke ensekirite a rete jan l ye a e menm pou l ogmante paske se li k ap fè l fè kòb. Donk gouvènman an ap travay pou sektè prive a. Donk se sektè prive a ki o pouvwa, ebyen l ap travay pou sektè prive a. Men dezyèm bagay, sa se yon gwo pwoblèm istorik wi k kontinye. Pwoblèm istorik lan se ke capture de l'Etat a li menm l ap kontinye. Pa bliye nan tout istwa peyi sa a, se yon triyang, se yon sistèm, se yon sistèm triyang ki fin a peyi sa a. Premye a se le secteur public, sètadi mesye ti mesye ki sou pouvwa yo a medam yo. Dezyèmman se le secteur privé e twazyèmman se le secteur international. Jodi a, sektè entènasyonal la wè bagay la melanje l pa met pye l anndan, bon malgre tou nou la, gade Blackwater la, l ap fè kòb pa l la tou li menm. Men, 2 sektè sa yo di, antretan, an nou ranje kò nou pou nou kontinye piye Leta. Donk, y ap kaptire Leta. Donk, an konklizyon, bagay sa a, se yon veritab skandal e l pa pran nan enterè popilasyon. Se yon sèl kategori moun ki pèdi nan bagay sa a, se lapopilasyon, se le peyi de manière générale. Monchè m kontan entèvansyon an e sa t fè lè m wè tweet lan m di ke menm si w prese fòk ou vin klarifye l paske w konnen nou menm isi a nou pa pale fransè papa fòk peyi a konprann paske tweet la w fè a se vrè li rete sou rezo sosyal sa ka rive gen kèk konfrè ki fè yon ti kòmantè sou li menm lè se moun nan ki esplike lide l M panse ke l pi byen pase peyi a konprann sa w lide ke w fè pase an. Paske sa n ap sa n ap viv la se ke mwen menm m te toujou di l e m panse sa pa nouvèl, mèsi a Sherley Théodore ki raple sa. M te toujou ap di ke pouvwa ki la a li p ap travay pou peyi a, li p ap travay pou pèp la. Se yon ekip nèg ki vin kòmsi vin refè yon sante ekonomik. Gen nèg ki t ap soufri depi lontan ki pa t jwenn pouvwa a. Ki malerezman kou politik bloup Ariel ale epi yo fon jan la yo vini la yo foure tèt yo e nèg yo ap fè lajan an veux-tu en voilà sa pa entèrese yo si pèp la mal dòmi si pèp la an deplasman sa pa entèrese yo donk se lajan kap brase e jodi an la avèk prezans Laurent Saint-Cyr kòm reprezantan sektè prive nou genyen aktyèlman prezidan ki se yon nèg ki gen atachman l tou ak sektè a kòm ekonomis pour avoir été ancien gouverneur de la Banque Centrale, sa vle di Fritz Alphonse Jean, e nou gen premye minis lan ki se nèg sektè prive a, donk nou gon ekip lòt nèg la k ap frape, kidonk sa vin mete n nan yon sitiyasyon nou pran nan yon gonm la ke n pa konprann, nou pa konprann. Men kòman w panse n ka sòti ekonomis lan la a? Se ba yo melanje nan men nou. Non, bagay yo ekstrèmman melanje nan men nou, e se kesyon pi difisil sou latè beni ke w poze la a, se kòman nou ka sòti nan sa. Kòman n ka sòti nan sa? Se ke finalman, ou bezwen de otorite ki alimante de vizyon e ki gen dè entelijans pou rezoud kriz la. Mwen di sa dènyèman, se ke otorite w gen la yo, TT, ou pa bezwen al twò lwen pou wè ke mesye yo pa gen ni objektif lotosifizans, nou di sa deja, sètadi se de moun k ap konsantre ekonomi, men se de moun tou k ap travay pou des patrons dans le secteur privé. Men tou, mesye yo pa gen entelijans pou rezoud kriz la. An jeneral, yo te ka, kòmsi m ta ka di w, nan sosyete sa ki rive, se ke bon sans se bagay ki pi pataje nan lemonn. Tout moun gen bon sans. Men, ces gens-là sont tellement occupés à régler afè pa yo, ke yo pa ka itilize kapasite entelijans yo pou yo rezoud pwoblèm nan. Donk, yo okipe nan rezoud pwoblèm pòch yo ak klan politik yo. Donk, pou nou sòti nan sa la, se posibleman sovè sa yo, aktè sa yo, kote n ap jwenn yo, pou ke finalman peyi a ranfòse enstitisyon l, paske gon pwoblèm de ranfòseman enstitisyonèl nan peyi a. Pa egzanp, n ap pale la de kesyon Sunrise la, la, se paske pa gen regilasyon TT. Paske kòman w ta ka fè bay yon konpayi tout kòb sa a TT? Konpayi a se yon monopòl. Men TT, yon monopòl, l ap toujou ogmante pri l nan akò a TT. Pa gen bagay kòmsi m ta di w nou plafone pri yo non, se kòmsi m ta di w tout moun di, men konbyen n ap peye pou vòl la. Sa vle di Leta pa tou fikse pri a non, li bay Sunrise libète pou l fè pri jan l vle malgre l ba l kòb wi. Donk sa vle di gon pwoblèm de feblès enstitisyonèl. Alò, ban m tou, ban m sinyale w yon bagay pandan w ap di sa, paske okontrè depi maten m t ap eseye chèche plis detay sou sa a. M pa konn si bagay sa rive nan zòrèy ou, men mwen menm li rive bò kote m. Dayè te genyen Aruba ki te anonse ke yo pral gen vòl sou Ayiti. Donk Aruba Airlines te gentan anonse ke avan lontan pral gen vòl sou Ayiti, yo te menm fikse pri vòl yo, afich gentan sòti pou yo di ke enben vòl Miami Okap l ap 539 dola. M ap pale de Aruba Airlines. Enben, selon enfòmasyon ke nou jwenn, ta sanble, ta sanble, gwo chabrak yo an Ayiti, pa rapò a menm konkirans delwayal n ap denonse la a, ta sanble yo bloke vòl la, selon sa k ap di la a. Se sa. Mwen gen menm enfòmasyon an tou, men an reyalite, kòm li difisil pou, kòm li difisil pou verifye, men sa pa etone m ditou. Paske pa bliye, TT, Se Montesquieu, wi, Montesquieu plis pase m. Se Montesquieu ki di tout moun ki gen pouvwa gen tandans pou abize, pou gen plis pouvwa toujou. Mentnan, ou gen yon konpayi ki gen pouvwa sa an Ayiti, paske le monopole se yon pouvwa TT, sètadi yo gen yon pouvwa de monopole, yo rele sa yon pouvwa de marché. Pouvwa de mache a vle di yo ka fè abi avè l jan yo vle. Mentnan, pouvwa de mache sa yo gen an se yon pouvwa ekonomik. Men il se trouve ke yo gen yon pouvwa politik ankò. Sètadi ke yo nan tout nivo politik lan. Se yo premye minis, se yo CPT pratikman. Donk, se fasil jisteman pou yo itilize de zam sa yo ki pi pwisan dan lemonn. Se de zam ki pi pwisan dan lemonn. Zam ekonomik, zam politik. Ou wè sa k rive nan gouvènman ameriken avèk Elon Musk. Sètadi ke kan Elon Musk al jwenn Donald Trump, c'est l'homme le plus puissant au monde. Paske tou senpleman, kan tu as l'arme économique et l'arme politique, tu peux faire tout pratiquement. Ebyen, se pa etonan ke Sunrise itilize de gwo zam sa yo li gen nan men l nan pou l anpeche tout potansyèl konkiran antre sou mache a. Donk li gen plis pouvwa, li vle ankò plis pouvwa, donk li karakterize pa yon avidite au détriment de la population. Se pou sa mwen di w ke nan desizyon sa a, mwen, malerezman, m ap pale de Sunrise, m ap fè pratikman pèsonalizasyon la a, paske mwen, m renmen lè moun konstwi antrepriz. Men il est clair que l'intérêt de la population pa au centre des décisions, se sa ki frape mwen. Se ke popilasyon pa gen anyen l ap genyen nan sa e tout moun k ap genyen ce sont des acteurs du secteur privé. Sa ki parèt etonan, se paske anpil moun ki vwayaje nan Sunrise, yo plenyen. Paske Sunrise pa vrèman gen yon bon avyon ki konfòtab lè w vwayaje ladan l. E yo menm di m vòl ki fè Miami yo, se nan men Eastern yo lwe avyon, se pa fòseman avyon Sunrise. Bon, m pa konnen, men. Jisteman, TT, TT, se sa k pwoblèm, se sa k pwoblèm monopòl la, TT. Paske monopòl la pa gen enterè pou l fè efò. Paske l pa gen moun k ap challenge li, poukisa pou l fè efò? Donk sa vle di kalite sèvis lan pa bon, se la popilasyon an pèdi ankò a. Piga m ap pale twòp koze nan afè moun yo non papa. Se yon peyi difisil, yo pa vle moun pale non frè m. Gen bagay la e silans m fè wi, paske peyi a tèlman konplike frè m, m oblije fè silans nan zafè moun isi. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ebyen se sa la reyalite. Se sa se ke an reyalite, kan ou pa gen konkiran, ou pap bay bon sèvis. Pa egzanp, menm si w plenyen pou sèvis Sunrise, nan sa leta ba li la, w ap oblije pran Sunrise kanmenm. Ke w vle l, ke w pa vle l, Sunrise. E se pou sa y ap ranfòse l la. E l pap janm bay bon sèvis, paske l te yon monopòl nan peyi a. Enben, mèt la, mèsi wi, men siveye kote w ap met pye w, atè a pyeje. Mèsi anpil wi. Monchè, mèsi, se yon plezi. Atè a pyeje, n ap siveye, men evidaman, travay pa nou an fò nou fè l, se yon responsabilite. Men m pa ka kite w ale pou w di m kòman w wè ekonomi peyi a non pandan 2 dènye ane yo la. Gen espwa toujou? L'économie du pays se yon ekonomi ki plis ke jamè nan yon sitiyasyon de katastwòf. Plis ke jamè. Plis ke jamè vle di 2 bagay. Se ke nan nivo entèn, sa vle di nan istwa ekonomi peyi Dayiti, 7 dènye ane ki sot pase yo la, l pa t janm konnen yo. Sètadi 7 dènye ane yo, se 7 dènye ane ki pi difisil nan tout istwa ekonomi nan peyi Dayiti. Sa vle di sa k gen la a, li pa gen parèy, ou pa gen anyen ou ka konpare avè l. Donk se yon katastwòf, katastwòf. Sa vle di, 1. Mentnan, 2, si w pran Ayiti, ou plase l a lechèl entènasyonal. Bon, prèske Ayiti pa plase a lechèl entènasyonal jodi a, yon peyi dekonekte, ki pa ka vwayaje, ki pa ka fè anyen. Men si w plase l a lechèl entènasyonal, TT, sou 5 dènye ane yo la, pa gon ekonomi dan lemond, si w ap konsidere notamman endikatè kwasans, tout endikatè yo met ansanm, pa gon peyi dan lemond ki nan sitiyasyon Dayiti a. Sa vle di se Ayiti ki pi mal. Gade, si w gade nan tout done Bank Mondyal, FMI, eksetera, w ap rann ou kont ke sou 7 dènye ane yo, gon sèl peyi sou latè beni ki fè 7 an kwasans negativ, li pa gen lòt jan l rele Ayiti. Sa vle di sa n ap pale de li la a se yon bagay ki pa egziste. Rete. Eben, ba yo melanje. Eben, mèsi chèbèt, m swete yon lè na gen plis tan, lè sa ou pa p an vwayaj, w ap dispo, ou konprann, pou n kapab fè yon bon ti pale sou zafè ekonomi peyi an, men bagay yon ti kras melanje nan men nou. Mèsi anpil chèmèt, mèsi pou se sakrifis, paske m konnen, e sa k fè m te oblije rele w egzakteman a lè. Ou wè e bon blan m ye papa, m rele w a lè. Bon blan, bon blan. Mèsi chèmèt, kenbe la, bon travay. Se mwen k pou remèsye w, kenbe la mon frère. Merci.